Yeshua, Yeshua, le Père, Yeshua, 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 Yeah. Yeshua, Yeshua. Yeshua, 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 Yeshua. Alléluia. À celui qui est assis sur le trône. Oh, alléluia. Et à l'agneau. Alléluia. Alléluia. Soit la puissance, la richesse, la sagesse, la force, l'honneur, la gloire et la louange à celui qui est assis sur le trône et à l'agneau, soit la puissance, la richesse, la sagesse, la force, l'honneur, la gloire et la louange. Leve tèt ou, leve tèt ou, à celui qui est assis sur le trône et à l'agneau, soit la puissance, la richesse, la sagesse, la force, l'honneur, la gloire et la louange. Encore, à celui qui est assis sur le trône et à l'agneau, soit la puissance, la richesse, la sagesse, la force, l'honneur, la gloire, la louange. Alléluia. Gloire à Dieu. Ou branche sur Siloé TV. L'église de Dieu de Siloé. Legliz ou renmen anpil la. Le Seigneur plase nou nan kominote sa depi 34 ans. Et le Seigneur fait par sa grâce nou ankò egziste. Ènmi an fè anpil bagay pou anpeche nou pwogrese. Mais au nom de Jésus, toute arme forgée contre nous et toute langue qui s'élèvera contre nous, nous la condamnons. Tel est l'héritage des serviteurs de notre Dieu. Tel est le salut qui leur viendra de moi, dit l'Éternel des armées. Manman kay la, li pral entèsede pou nou. Li pral leve vwa l pou tout entèsesè sa yo ki dèyè do nou an, k ap priye sèt fwa le jour. Et pour l'église de Dieu de Siloé, pour nos parents, pour nos enfants. La vie de nos enfants menacée dans le système nan. Nou an gè avèk des personnes ke nou pa konnen, l'invisible. Et certaines fois, nou an gè avèk pwòp tèt nou. Donk, nou kwè la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. C'est notre foi. C'est notre foi. Donk, n ap pral priye. E m ap mande w pandan manmi ap priye, ou menm w ap gwonde priyè pa w la. Alelouya. Pa kite manmi priye pou kont li. Nou bezwen ou menm ou priye tou. Au nom de Jésus. Alelouya. Rele Jezi otan ke w kapab. Salye Jezi otan ke w kapab. Onore Jezi otan ke w kapab. Pandan manmi ap envoke le Seigneur. Alelouya. Go ahead, manmi. Jésus-Christ a dépouillé les dominations et les autorités. Il les a livrées publiquement en spectacle, en triomphant d'elles par la croix. Jésus-Christ a dépouillé les dominations et les autorités. Il les a livrées publiquement en spectacle, en triomphant d'elles par la croix. Jésus-Christ a dépouillé les dominations et les autorités. Il les a livrées publiquement en spectacle, en triomphant d'elles par la croix. Jésus-Christ a dépouillé les dominations et les autorités. Il les a livrées publiquement en spectacle, en triomphant d'elles par la croix. Jésus-Christ a dépouillé les dominations et les autorités. Il les a livrées publiquement en spectacle, en triomphant d'elles par la croix. Alelouya. Seyè, nou kanpe sou wòch sa. Seyè, nou kanpe sou deklarasyon sa. Seyè, nou kanpe, alelouya, sou anons sa. Seyè, nou kanpe sou piblikasyon sa. Alelouya. Tu as dépouillé les dominations. Tu as dépouillé les autorités. Tu les as livrées publiquement en spectacle. Tu as triomphé d'elles par la croix. Jodi a nou reklame triyonf sa. Jodi a nou reklame viktwa sa. Jezi, alelouya, ban nou an. Nou reklame ke dominasyon yo avèk otorite yo tonbe san pwisans devan nou, depouye, ekspoze, avili, enkonpetan, enkapab, anile o non de Jésus de Nazareth. Nou anile yo kont legliz de Dieu de Siloé. Nou anile yo kont nos jeunes gens. Nou anile yo kont nos jeunes dames. Nou anile yo kont nos fillettes. Nou anile yo kont nos garçonnets. Nou anile yo kont les enfants à la mamelle. Nou anile yo kont notre mission. Nou anile yo kont notre vision. Nou anile yo, nou anile yo, nou anile yo. Tu les as dépouillés, tu les as exposés. Alléluia. Tu as triomphé d'elles par la croix. Nou deklare, nou p ap pran nan menm pyèj yo ankò. Nou deklare, nou p ap pran nan menm trap yo ankò. Nou deklare, dyab la pèdi batay. Nou deklare, dyab rasyal yo pèdi batay. Nou deklare, nou deklare, nou kanpe sou wòch solid. Nou deklare, nou kanpe, alelouya, sur la pierre angulaire. Jésus de Nazareth, fwi zantray nou yo p ap pèdi, fwi zantray nou yo p ap koule, fwi zantray nou yo p ap pèdi, fwi zantray nou yo p ap egare. Quand tu les as dépouillés, alléluia, de leur autorité, au nom de Jésus de Nazareth, plus d'influence sur nos enfants, plus d'influence sur nos foyers, plus d'influence sur nos familles. Alléluia. We declare no more. Hallelujah. Your power is gone. Hallelujah. It is destroyed. You have been stripped of your power against us. Hallelujah. We are more than conquerors. Hallelujah. In the mighty name of Jesus, our Lord and Savior. Hallelujah. Nou reklame viktwa sa. Nou reklame libète sa. Nou reklame delivrans sa. Nou deklare zye nou ouvè. Zye nou ouvè. Zye nou ouvè. Nou ka wè w. Nou ka detekte w. Alelouya. O non de Jezi. E ou deja chavire. Ou deja pèdi batay. Alelouya. O non de Jezi. Se 120 jou. Se pou nou 120 jours de conquête, 120 jours de victoire, 120 jours de conquête, 120 jours de victoire, 120 jours de conquête, 120 jours de victoire. Nou deklare les forteresses de l'ennemi, yo chavire, alelouya, yo tonbe, alelouya, yo redwi an pousyè. Nou deklare les forteresses de l'ennemi, yo redwi an pousyè. Nou deklare les forteresses de l'ennemi, yo redwi an pousyè. Alelouya, car Jésus a dépouillé, alléluia, l'ennemi de tous ses pouvoirs. Lame ènmi an, li bati. Lame ènmi an, li detwi. Ce ne sont que des cadavres. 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 Seyè, se ou k batay pou nou. Se ou k pran konba. Alléluia. Dans cette affaire, tu es le combattant. Dans cette affaire, tu es El Gibor. Dans cette affaire, tu es Jéhovah Sabaoth. Dans cette affaire, se kapitèn nan batay. Le capitaine de l'armée de l'Éternel. Le capitaine de l'armée de l'Éternel. Le capitaine de l'armée de l'Éternel. Alléluia. Nou deklare viktwa sur le terrain. Nou deklare nou gen dominasyon sur le terrain. Nou deklare nou gen otorite sur le terrain. Nou deklare bouch dyab fèmen. Fèmen bouch ou. Fèmen bouch ou, dyab. Fèmen bouch ou, dyab. Ou pa ka madichonnen moun Bondye beni. Ou pa ka madichonnen moun Bondye beni. Fèmen bouch ou, baka. Alelouya. Fèmen bouch ou. Alelouya. Fèmen bouch ou. O non de Jezi. Alelouya. Gloire à Dieu. Jezi jije nou deja. Epi l ban nou sali. Il a payé le prix. La dette est payée. La dette est payée. La dette est payée. Nos dettes sont payées. Parce que Jésus a payé nos dettes. Alléluia. We are free. We are free. We are free. Alléluia. Ah, le Fils nous a affranchis. Alléluia. San Jezi koule pou restorasyon nou. San Jezi koule pou viktwa nou. San Jezi koule. Alléluia. Pou nou triyonfe sur toutes les puissances de l'ennemi. Et rien ne pourra nous nuire. Nou resevwa le pouvwa de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Nou resevwa le pouvoir de marcher sur les scorpions, alléluia, sur les serpents et sur toute la puissance de l'ennemi. Anyen pa ka nwi nou, maladi pa ka nwi nou, ekspedisyon pa ka nwi nou, wanga pa ka nwi nou, vèvè pa ka nwi nou. Alléluia. Nous avons reçu le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi. Et rien ne pourra nous nuire. Alléluia. Espri chen, ou pèdi batay. Espri chat, ou pèdi batay. Espri fanm toutouni, ou pèdi batay. San Jezi depouye w. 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 Espri kòlè, ou pèdi batay. Espri animozite, ou pèdi batay. Ou pèdi batay. Ou pèdi batay. Espri tripotaj, ou pèdi batay. E ou pèdi batay. E Jezi ban nou viktwa. Alléluia. Nous avons la victoire par notre Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Kondanasyon nou leve, penalite nou leve, wout la ouvè devan nou, wòch yo woule, montay yo fann. Au nom de Jésus, nou gen wout pou nou pase, paske Jezi ban nou viktwa. Alléluia. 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 Li leve, li resisite. Lè wòch la te woule, avèk tout fòs li te monte. Nanpwen fòs ki te ka kenbe li nan tonbo a. Li vivan e n ap va wè l yon jou nan syèl. Li leve. Li leve, alelouya. Li resisite. Alelouya. Lè wòch la te woule, avèk tout fòs li te monte. Nanpwen fòs ki te ka kenbe li nan tonbo a. Li vivan e m ap va wè l yon jou nan. Jezi vivan, Jezi vivan. Li vivan e m ap va wè l yon jou. Sovè m nan vivan, li vivan. Li vivan e m ap va wè l yon jou nan syèl. C'est l'Éternel qui est Dieu. Li vivan e m ap va wè l yon jou. Li vivan, non pa m vivan. Alléluia. Mon Seigneur est vivant. Alléluia. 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 Psaume 103. Psaume 103. Mon âme bénit l'Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Alléluia. Celui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies, celui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de miséricorde, celui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice, il fait droit à tous les opprimés. Il a manifesté ses voies à Moïse, ses œuvres aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Ann di ankò, lent à la colère et riche en bonté. Lent à la colère et riche en bonté. Lent à la colère et riche en bonté. Il ne nous traite pas selon nos péchés. Il ne nous punit pas selon nos iniquités. Mais autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Car il sait de quoi nous sommes formés. Il se souvient que nous sommes poussière. L'homme, ses jours sont comme l'herbe. Il fleurit comme la fleur des champs. Lorsque le vent passe sur elle, elle n'est plus. Et le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Mais la bonté de l'Éternel dure à jamais pour ceux qui le craignent. Et sa miséricorde pour les enfants de leurs enfants, pour ceux qui gardent son alliance et se souviennent de ses commandements, afin de les accomplir. L'Éternel a établi son trône dans les cieux et son règne domine sur toutes choses. Bénissez l'Éternel, vous ses anges, qui êtes puissants en force et qui exécutez ses ordres en obéissant à la voix de... Alléluia. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées, qui êtes ses serviteurs et qui faites sa volonté. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses œuvres, dans tous les lieux de sa domination. Mon âme bénit l'Éternel. Mon âme bénit l'Éternel. Encore, mon âme bénit l'Éternel. Mon âme bénit l'Éternel. C'est l'Éternel qui est Dieu. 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 Alléluia. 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 Gloire, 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 gloire. Alléluia. Alléluia. Amen. Louez l'Éternel car il est bon. Car sa miséricorde Louez l'Éternel car il est bon. Car sa miséricorde. Louez l'Éternel car il est bon. Car sa miséricorde. Louez l'Éternel car il est bon. Car sa miséricorde. Louez le Dieu des dieux. Car sa miséricorde. Louez le Dieu des dieux. Car sa miséricorde. Louez le Dieu des dieux. Car sa miséricorde. Louez le Seigneur des seigneurs. Car sa miséricorde. Louez le Seigneur des seigneurs. Car sa miséricorde. Louez le Seigneur des seigneurs. Louez le Seigneur des seigneurs. Celui qui seul fait de grands prodiges. Celui qui seul fait de grands prodiges. Celui qui seul fait de grands prodiges. Celui qui a fait les cieux avec intelligence. Celui qui a fait les cieux avec intelligence. Celui qui a fait les cieux avec intelligence. Celui qui a étendu la terre sur les eaux. Celui qui a étendu la terre sur les eaux. Celui qui a étendu la terre sur les eaux. Celui qui a fait les grands luminaires. Celui qui a fait les grands luminaires. Celui qui a fait les grands luminaires. Le soleil pour présider au jour. Le soleil pour présider au jour. Le soleil pour présider au jour. La lune et les étoiles pour présider à la nuit. La lune et les étoiles pour présider à la nuit. La lune et les étoiles pour présider à la nuit. Celui qui frappa les Égyptiens dans leur premier-né. Celui qui frappa les Égyptiens dans leur premier-né. Celui qui frappa les Égyptiens dans leur premier-né. Et fit sortir Israël du milieu d'eux. Et fit sortir Israël du milieu d'eux. Et fit sortir Israël du milieu d'eux. À main forte et à bras étendus. À main forte et à bras étendus. À main forte et à bras étendus. Celui qui coupa en deux la mer Rouge. Celui qui coupa en deux la mer Rouge. Celui qui coupa en deux la mer Rouge. Qui fit passer Israël au milieu d'elle. Qui fit passer Israël au milieu d'elle. Qui fit passer Israël au milieu d'elle. Qui fit passer Siloé au milieu d'elle. Qui fit passer Siloé au milieu d'elle. Qui fit passer Siloé au milieu d'elle. Et précipita Pharaon et son armée dans la mer Rouge. Et précipita Pharaon et son armée dans la mer Rouge. Et précipita Pharaon et son armée dans la mer Rouge. Et précipita Pharaon et son armée dans la mer Rouge. Et précipita nos adversaires dans la mer Rouge. Et précipita nos adversaires dans la mer Rouge. Et précipita nos adversaires dans la mer Rouge. Celui qui conduisit son peuple dans le désert. Celui qui conduisit son peuple dans le désert. Celui qui conduisit son peuple dans le désert. Celui qui frappa de grands rois. Celui qui frappa de grands rois. Celui qui frappa de grands rois. Qui tua des rois puissants. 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 Sihon, roi des Amoréens. Sihon, roi des Amoréens. Sihon, roi des Amoréens. Et Og, roi de Basan. Et Og, roi de Basan. Et Og, roi de Basan. Et donna leur pays en héritage. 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 et donne à leur pays un héritage. Car sa miséricorde durera toujours. Un héritage à Israël, son serviteur. Car sa miséricorde durera toujours. Un héritage à Israël, son serviteur. Car sa miséricorde durera toujours. Un héritage à Israël, son serviteur. Car sa miséricorde durera toujours. Celui qui se souvient de nous quand nous étions humiliés. Car sa miséricorde durera toujours. Celui qui se souvient de nous quand nous étions humiliés. Car sa miséricorde durera toujours. Celui qui se souvient de nous quand nous étions humiliés. Car sa miséricorde durera toujours. Celui qui se souvient de nous quand nous étions humiliés. Car sa miséricorde durera toujours. Et nous délivra de nos oppresseurs. Car sa miséricorde durera Et nous délivra de nos oppresseurs. Car sa miséricorde durera Et nous délivra de nos oppresseurs. Car sa miséricorde durera Et nous délivra de nos oppresseurs. Car sa miséricorde durera Celui qui donne la nourriture à toute chair. Car sa miséricorde durera Celui qui donne la nourriture à toute chair. Car sa miséricorde durera toujours. Celui qui donne la nourriture à toute chair. Car sa miséricorde durera Louez le Dieu des cieux. Car sa miséricorde durera Louez le Dieu des cieux. Car sa miséricorde durera Louez le Dieu des cieux. Frappez main nou, louez le Dieu des cieux. Car sa miséricorde durera Louez le Dieu des cieux. Car sa miséricorde Louez le Dieu des cieux. Car sa miséricorde durera toujours. Car sa miséricorde durera toujours. Frape men w, di alelouya. Alléluia. Di ankò alelouya. Di ankò alelouya. Di ankò alelouya. Di ankò glwa a Jezi. Glwa a Jezi. Mare pwen, mare pwen, mare pwen. Di glwa a Jezi. Glwa a Jezi. Oh, a Jezi. Glwa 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 a Jezi. Kounye a m bezwen mare de pwen, mare de pwen. Mare de pwen, jan papa w, mare de pwen. Alelouya. Nou pral di la droite de l'Éternel a signalé sa force. La droite de l'Éternel a écrasé l'ennemi. Èske w pare pou sa? Èske w pare pou sa? M bezwen tande w. Èske w pare pou sa? Èske w pare pou sa? Èske w pare pou konba sa? Konba pou Ayiti, konba pou Amerika, konba pou Lafrans, konba pou Izrayèl, konba pou Ayisyen, konba pou dyaspora, konba pou tout moun. Ann nou frape. La droite de l'Éternel a signalé sa force. La droite de l'Éternel a écrasé l'ennemi. La droite de l'Éternel a signalé sa force. La droite de l'Éternel a écrasé l'ennemi. La droite de l'Éternel a signalé sa force. La droite de l'Éternel a écrasé l'ennemi. La droite de l'Éternel a signalé sa force. La droite de l'Éternel a écrasé l'ennemi. La droite de l'Éternel a signalé sa force. La droite de l'Éternel a écrasé l'ennemi. La droite de l'Éternel a signalé sa force. La droite de l'Éternel a écrasé l'ennemi. La droite de l'Éternel a signalé sa force. La droite de l'Éternel a écrasé l'ennemi. La droite de l'Éternel a signalé sa force. La droite de l'Éternel a écrasé l'ennemi. La droite de l'Éternel a signalé sa force. La droite de l'Éternel a écrasé. Fè bri nan sal la. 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 L'Éternel a écrasé l'ennemi. L'Éternel a écrasé l'ennemi. L'Éternel a écrasé l'ennemi. L'Éternel a écrasé l'ennemi. Alléluia. Ou menm k ap swiv nou aswè a, se te yon plezi pou nou ansanm nan moman de priyè e de konsekrasyon sa. Nou vle w konnen ke nou renmen w e nou vle rantre lakay ou chak swa. Nou gen prèske 120 jou pou nou rantre lakay ou chak swa. Lòske nou ansanm konsa dan lapriyè, se lè sa syèl la desann. Li di, kote deux ou trois sont assemblés en mon nom, je suis au milieu d'eux pour les bénir et pour les sanctifier. Donk, nou kwè ke Bondye sanktifye priyè w aswè a. Nou kwè ke Bondye sanktifye mezon w aswè a. Nou kwè Bondye sanktifye fanmi w aswè a. Nou kwè Bondye sanktifye pitit ou aswè a. Au nom de Jésus de Nazareth. Aswè a, nou pral kòmanse nan yon peryòd dofrann. Peryòd dofrann. Nou rele ofrann nan Faith 500. Ann nou di sa, m tande nou. Faith 500. Ann nou di ankò. Faith 500. Faith 500, se yon non ke nou bay maraton sa pou 120 jou. Kote ke nou ankouraje nos intercesseurs et nos collaborateurs pou yo fè nou kado, pou yo fè nou kado 500 dola, pou nou kapab acheve cette immense construction que le Seigneur fè nou kado. Nou pa jennen pou nou mande w, paske se ou nou genyen. Se ou nou genyen, se ou le Seigneur fè nou kado. Donk, nou gen yon bidjè de 1 075 000 dola. E nou kwè avèk sètitid, nou kòmanse e n ap fini. M ta renmen tout entèsesè di nou kòmanse e n ap fini. Pawòl la di, les mains de Zorobabel ont commencé ce travail. Et les mains de Zorobabel l'achèveront. Donk nou selebre le Seigneur dans la vie chacun de nous, dèske nou kanpe ansanm avèk nou nan sans sa. Mwen kwè avèk sètitid, si w jete semans sa, oh, le Seigneur va plen nas ou avèk abondans. Li va plen filè w avèk abondans. M pa tande w, non, m pa tande w. Le Seigneur va plen filè w avèk abondans. M ap pale avèk moun ki vivan. Ale, le Seigneur ap ranpli filè w avèk abondans. Le Seigneur va ranpli kay ou avèk abondans. Le Seigneur va beni pitit ou pou dèzane. Le Seigneur va beni pitit ou de jenerasyon an jenerasyon. Si Bondye te beni Abraham, se pa ou l p ap beni. Si Bondye te beni Jacob, se pa ou l p ap beni. Si Bondye te beni Joseph, se pa ou l p ap beni. Si Bondye te beni Josué, se pa ou l p ap beni. E nou kwè avèk sètitid, n ap rantre nan Kanaan. Alelouya! N ap antre nan Kanaan. N ap antre nan nouvèl building nou an, pour la gloire du Seigneur. Alelouya! Donk, ou menm ki vle fè ofrann sa, gen tout mwayen ke w ka fè l. Tout mwayen ke w ka fè l. Ou ka fè l cash. Amen. Ou ka fè l pa Cash App. Ou ka fè l pa Zelle. Ou ka fè yon ofrann natirèl an chèk. Ou ka vini espesyalman nan Siloé, vin fè yon eksperyans de priyè ansanm avèk nou. Epi pandan ou vin fè eksperyans de priyè la, epi ou pote yon 5000 dola ba nou. Ou pote yon 10 000 ba nou. Paske nou kwè nan gwo bagay. Frape men w pou Bondye. Alelouya. Nou kwè nan gwo bagay. Nou kwè nan gwo bagay. Nou kwè Bondye kapab. Nou kwè nan gwo bagay. Nou kwè le Seigneur kapab. Amen. Di avè m, le Seigneur kapab. Di ankò, le Seigneur kapab. Di ankò, Bondye kapab. Di ankò, Bondye kapab. Donk nou selebre le Seigneur dans la vie aswè a. E nou kwè ke Bondye sa, alelouya, ki vizite nou 34 ans de cela. Bondye sa ap vizite w ankò aswè a. E l gen pou l vizite w ankò 100 ans aprè. Au nom de Jésus. 100 ans aprè. 100 ans aprè. 100 ans aprè. 100 ans aprè. Benediksyon n ap lage sou ou a, se yon benediksyon k ap rive nan jenerasyon jiska 1000 jenerasyon. 1000 jenerasyon. Èske w dakò avèk sa? Au nom de Jésus. Jiskaske w pa la ankò, le Seigneur ap beni pitit ou. Jiskaske w pa la ankò, Bondye ap beni pitit pitit ou. Jiskaske w pa la ankò, Bondye ap beni jenerasyon w. Amen. Menm jan l beni Izrayèl, Au nom de Jésus. ou menm tou, ou deserve pou Bondye beni w. Nou selebre Bondye nan lavi w. E nou espere ke demen swa w ap ansanm avèk nou. W ap ansanm avèk nou. Nou ba w 15 minit kounye a la pou fè ofrann ou, pou fè ofrann ou, pou fè ofrann ou, pou foure men nan pòch ou, pou pran telefòn ou, pou pran credit card ou, pou pran, kisa ankò, chèk ou, pou siyen yon chèk 1 milyon dola. Amen. Pou siyen yon chèk. Alelouya, glwa. Pou siyen yon chèk 1 milyon dola. Au nom de Jésus. Pou siyen yon chèk 1 milyon dola. Au nom de Jésus. Alelouya. Paske Bondye nou an, se le Dieu de l'or. De l'or. Le Dieu de l'argent. De l'argent. Le Dieu des pierres précieuses. Pierres précieuses. Alelouya, gloire à Jésus. Dam, bat men pou Wolney avèk Samuel. Glwa, glwa, glwa. Ki lage yon mizik nan lestomak nou la. Pandan tout lè n ap priye, alelouya. Gloire à Dieu. Nou te gen dèyè kamera Paul Belcombe. Alelouya. Nou te gen switcher Sarah Leo. Nou te gen Christina. Nou te gen sou konsòl la. Nou te gen sou konsòl la Esther Leclerc. Alelouya. E nou gen kòm direktè k ap frape pou nou, Mesye Odije. Alelouya. Frape men w. Bondye bon, Bondye bon. Gloire à Dieu. Frères et sœurs, se avèk jwa ke n ap pral kite w kounye a la. N ap pral kite w. Nou mande w pou kontinye fè lekti nan Lik 5, vèsè 1 a 11. Paske demen swa, mwen menm avèk pastè Naomi, n ap rekòmanse ankò pou nou kapab ansenye w sur la posture dans la prière. Posture dans la prière. La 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 posture dans la prière. Le Seigneur vle, le Seigneur vle ke nou pran yon atitid. Attitude. Yon atitid ki pou fè l desann. Atitid. Eli te gen yon atitid. Atitid. Eli te gen yon atitid. Atitid. Elize te gen yon atitid. Atitid. Abraham te gen yon atitid. Atitid. Alelouya. Glory. Jacob te gen yon atitid. Atitid. Alelouya. Tous les grands patriarches, yo te gen yon atitid. Donk, nan 2023, nan 2023, nan 2023, le Seigneur egzije nou yon atitid. Alelouya, yon atitid. Donk, ou menm k ap koute m sur les ondes, mwen reklame pou w kapab adopte yon atitid. Donk, mwen antisipe demen swa ke etid ansèyman sa a ap twò bon pou ou. Donk, mwen mande w depi kounye a pou w kòmanse voye, share, pataje channel la avèk 25 zanmi, epi fè yo konnen demen, si Dye ve, n ap pale de posture dans la prière. Yon atitid ke w genyen dans la prière. Se te plezi pou nou te ansanm avè w. M ap mande a tout entèsesè yo voye men, epi di, soyez bénis au nom de Jésus. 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 Ke Bondye Papa ki nan syèl la, ki mete nou ansanm, ki ini nou ansanm, ki mete lanmou nan kè nou, e ki fè nou rive dans le monde entier atravè channel sa. Ke Bondye sa, le Dieu de l'univers, li kapab vizite w aswè a. E non sèlman aswè a, li ka vizite fanmi w, zanmi w, frè w, kèlkeswa kote yo ye. Car le Dieu que nous servons, c'est le Dieu de toutes les contrées lointaines de la terre et de la mer. Soyez bénis au nom de Jésus. Alléluia. Frape men, soyez bénis.